Bonjou, bonswa tout moun. Se Reyinison Nou ki antre lakay ou. Byen avan nou kòmanse, n ap di tout moun, pa bliye toujou pran tout prekosyon ki nesesè kont kowonaviris lan. Se lave men nou souvan, respekte distans sosyal la, evite mete men nou nan zye nou, bouch nou avèk nen nou. Epi, se rete lakay nou, pa soti si nou pa gen yon ijans. Malgre chak fwa w di rete lakay la ou santi ou fwase anpil moun paske gen moun nan rete lakay pou l pwoteje tèt li kont kowonaviris la, ebyen se konsa grangou menm ka touye l nan kay la. Pafwa gen moun, ou pa wè kòman w ap fòse l ret nan kay men ou oblije di l kanmenm paske rete nan kay la ap anpeche w pran maladi an. Men nou konnen anpil moun kesyon ret nan kay la li vrèman di pou yo. E kèk pwen nou genyen ki pa twò long n a devlope se kesyon vaksen kont kowonaviris lan avèk pwoblèm ensekirite a ann Ayiti. Rapidman sou kesyon vaksen kont kowonaviris lan, n ap fè nou konnen Lachin li menm li jwenn yon vaksen. Lachin gen yon vaksen la ki trè efikas kont kowonaviris lan. Men sa k fè nou poko ka bat twòp bravo, se paske tès la poko fèt sou moun. Sa vle di vaksen an, li geri kowonaviris lan. Men yo teste vaksen an sou yon seri de senj, yon seri de de twa makak ki enfekte, yo eseye vaksen an sou yo, ebyen rezilta pozitif, senj ki te enfekte yo, yo trete. Men nou poko konnen, nou poko konnen ki rezilta sa pral bay sou lòm. Paske senj lan, se vre vaksen an li efikas sou senj lan, li bay yon rezilta ki efikas, li trete, men antanke lòm nou menm nou poko konnen ki rezilta sa pral bay. Paske nou konnen yon moun, pa egzanp, yon lòm ki enfekte, yo ba l vaksen an, l ap trete, men èske pa pral gen dè zefè segondè? Èske vaksen sa li pa pral gen dè zefè segondè sou moun? Nan sans sa, n ap rete enfòme. Nou panse y ap fè plis efò, gen plis etid k ap fèt yon fason pou tout bagay soti nòmal. E an palan de Lachin ki gen vaksen sa, nou p ap bliye Madagaska tou li menm. E konsènan medikaman ke prezidan malgach la te deklare ofisyèlman ke yo jwenn kont kowonaviris lan, ebyen, n ap fè w konnen nan peyi Madagaska, yo kòmanse ap distribiye medikaman sa ki fèt a baz de plant natirèl mwen kwè, ki se yon medikaman rele Covid òganik oubyen CVO, ebyen yo kòmanse ap distribiye medikaman sa de mezon an mezon yon fason pou tout moun kapab benefisye l nan peyi Madagaska. E pou Ayiti, nan kesyon ensekirite a, nou konnen k ap fè ravaj, espesyalman nan yon seri de zòn tankòm Gran Ravin, Ti Bwa, Vilaj de Dye, Ebyen, Joseph Jouthe, ki se premye minis peyi Dayiti a, li deklare li menm, piyay la fini, bal la fini, pòt la fèmen. Se yon fason li itilize pou li te kapab pale avèk bandi yo, pou l fè yo konnen grenadye alaso sa ki mouri zafè a yo, pandan li te tou pwofite pou l te voye yon mesaj bay tout sitwayen pezib, onèt, tout moun ki konnen yo pa nan gang, yo pa nan zak malonèt nan Vilaj de Dye, li ba yo 72 zè de tan, ki egal a 3 jou, pou yo kite vilaj la, paske Leta pral aji. Se konsa premye minis lan li te pale, e pou l te fè moun yo konnen Leta pral pran vilaj la an posesyon. E se pwen sa yo nou te genyen pou nou debat, ki te trè enpòtan. N ap mande nou. Wè, an pasan, n ap di tout moun ki kòmanse rejwenn nou, ki kòmanse abòne avèk chèn nan, nou di yo mèsi. Mèsi tou pou moun ki poko abòne, ki pral fè sa. Paske se sèl fason ou kapab ede nou pou nou kapab agrandi chèn nan, se lòske ou abòne avèk nou. Chèn nan se Reyinison Nou. Nou mande tout lòt zanmi ki poko fè sa, nou mande w silvouplè ede nou. Paske se sèl fason sa nou kapab rive pi lwen. E n ap fè efò tou pou nou fè ladiferans, nou p ap bay, nou p ap ajoute, nou p ap retire, n ap bay enfòmasyon an jan li ye. Nou pa moun ki pral mete fo tit ki diferan a enfòmasyon nou pral bay la yon fason pou n ankouraje moun gade nou. Se sèl sa, se konfyans ki pral fè chèn nan li grandi, se konfyans ki pral fè moun kontinye swiv nou. Nou di nou mèsi davans, m panse n ap fè sa ki nesesè pou n ede n agrandi chèn nan. Mèsi bokou.